Antre nan lach la pandan li poko two ta. Bondye beni w. Ok, nou wè Noye li menm, se yon sèvitè Bondye, se yon sèvitè ki t ap sèvi Bondye fidèlman. E Noye se te youn ki te viv anpil tan, selon Labib. Noye chapitre 9, vèsè 29. Noye pa sèlman moun ki te viv plis tan nan tan sa a, te genyen ki te viv plis tan pase li. Noye te viv 950 an, daprè Jenèz chapitre 9 vèsè 29, nou genyen Metouchela, li te viv 969 an, daprè Jenèz 5 vèsè 27, sa vle di li te viv plis tan ke Noye. E nou gen yon twazyèm moun, li te rele Jerèd, li te viv 962 zan, daprè Jenèz 5 vèsè 20. E gen lòt moun ankò, men nou pa prale pou nou fè tout diskou sa yo. E nou konnen ke premye pwen an, tèm nan ki di, antre nan lach la pandan li poko two ta. Sa vle di ou gen on tan ou devan ou maten an pou fè tout sa ke w ap fè. Men gen yon lè l ap two ta pou ou. Istwa a pale nou ke Bondye chwazi moun ki dwat. Noye pa t fò pase tout moun, men li te obeyi Bondye. Bondye toujou gen yon ti gwoup moun li mete apa. Maten an, n ap pale w nou bezwen moun ki vrèman obeyisan. Se pa paske ou pi bon non, men kantèske ou obeyisan, ou vin parèt kòm yon moun ki pi bon. Bondye beni w. Noye vrèman te obeyisan. Kantèske Bondye t ap pale avèk Noye, Noye pase anviwon 120 tan ap preche levanjil.